Hello, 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 hello. Mezanmi, nou konn vwa sa deja, se zanmi pa w Gail ki antre lakay ou. Tanpri, si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa ou pap regrèt. M ap pwofite di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e mèsi avèk tout nouvo abòne m yo. Mèsi pou love lan, mèsi pou sipò nou. Mezanmi, jodi a m vini avèk yon lòt nouvo videyo kote yon pastè ap pale de sè Rose. M konnen n ap tann ti tèt zen sa, mezanmi. Vin tande ansanm avè m, m pa vle pran zen an pou kò m, mezanmi. Vin tande. Kote ke pastè a ap pale ke sè Rose pa t yon vrè levanjil, mezanmi. Hoo, se pa mwen k di l non, se pastè an ki di l. So, mezanmi, vin tande, vin tande. E pa bliye lè w fin gade videyo sa, mete ti dwèt lan ble, kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse. Mèsi. Ann tande ansanm avè m. Bye guys, m ap tann kòmant lan, ok. Sè Rose mouri. Ou wè Sè Rose te konvèti? Bon, si nou vle touye m, depi nou ka touye m, na touye m. Sè Rose pa t konvèti, tande. E Jezi l t ap rele pou l te vann ti kasèt li. M konnen sa a pral fè tole. Gade, men figi m. Men figi m. Mwen nou pa di sa bon e mwen nou konnen gade mwen di. Mwen di daprè sa m tande, daprè sa mwen. E depi lontan m te di Sè Rose pa konvèti. Sè Rose son pwotestan k ap fè ti kasèt li pou l manje. Li te genyen pandan l ap chante bon chante pou Jezi, men anndan kè l se pen. Epi veye m wi. Nou mèt veye m. Si lè m ap di Jezi a si e pa pen pwason ki nan kè m. Veye m, veye m, veye m. Paske nou pa vini pou nou fè pale anpil, nou jis vini pou nou eksprime nou. Nou jis vini pou nou kapab eksprime nou paske sa k fèt la, deklarasyon malonèt, deklarasyon piman bouk ki fèt pa pastè Amel, swadizan pastè Amel Lafleur a, li pa rete okenn moun byen. Li pa rete okenn moun byen, se tout moun ki boulvèse. Aprè 2 mwa kote ke sè Rose fin antere, pastè Amel Lafleur pa ta va pa ta gen okenn dwa pou l ta va vin site non sè Rose, pou l pa ta li pa gen okenn dwa pou l ta va fè okenn difamasyon ansanm avèk non sè Rose. Alò, aprè midi a mwen menm pèsonèlman, avan avan m pran la avan m ba manmi lapawòl, gade, fè moun yo avanse la. Jiskavan m ba manmi m ba manmi lapawòl ansanm avèk manman m, M ap mande piblik la yon gran eskiz. Se pa paske nou pa t ka pale. Se pa paske se se pa paske objektif la se reponn pastè Amel. Paske li pa merite repons. Al rele moun yo pou yo vin kanpe la. Li pa merite repons. Pastè Amel pa merite repons an li menm. Paske li se yon jouman pou pwòp tèt li. Pastè Amel pa ka kanpe pou l ap di kòman ke Sè Rose pa t pwotestan, Sè Rose pa t pwotestan se jis yon moun ki t ap fè, ki t ap rele Jezi, ki t ap rele Jezi pou vann grenn sedi. Men ou menm pastè Amel, kisa w ye? Si Sè Rose pa t pwotestan, e ou menm kisa w ye? Ou pa yon moun ki gen pèsonalite, paske nan ane 2017, non w te enplike e yo te tradui w lajistis kòm moun ki, kòm kadejakè. Alò, yon moun konsa, yon moun konsa, vin ak trepye a pou mwen. Yon moun konsa, ou pa gen pèsonalite. Sa k rele pèsonalite a pa pou pastè Amel Lafleur. Yon moun yo akize, yon moun ki trete, yo, yo trennen lajistis kòm kadejakè, e ou te peye yon sòm de 250 mil goud. Apre, ou retounen ansanm avèk anpil odas kòm yon pastè sanwont, kòm yon pastè ki visye, kòm yon pastè ki odasye, ou di fanmi timoun nan pa t, pa t gen mwayen, yo te nan bezwen, ou jis fè yo kado 2500. 2500 goud. Alò, kite m pale ansanm avè w pastè, pastè Amel Lafleur, paske w pa gen pèsonalite. M p ap derespekte w. Se ou menm ki, lè w pa respekte tèt ou, se nòmal. Lè w pa, lè w pa respekte tèt ou, pa gen moun, pa gen moun ki pral ki pral respekte l pou ou. Sè Rose Georges mouri, li pa fanmi w. Li pa fanmi w, lanmò l pa regade w nan okenn sans. Byen ke se nou tout ki fè konplis, byen ke se nou tout ki fè konplis, nou fè l ale anba tè pi sou, pi, pi vit. Ebyen, jounen jodi a, ou pa gen okenn dwa, pastè Amel Lafleur. E sa w wè la, se, Sa se twokèt la, chay la dèyè. Dayè, difamasyon pa ti bagay. Ou pa ka pran, ou pa ka pran non Sè Rose an flagran deli pou w ap fè difamasyon. Difamasyon pa ti bagay. E se yon bagay ki gen swit jidisyè ladan. Nou mèt prepare w, menm jan w frape lestomak ou, w ap mande pou yo tiye w, si yo ka tiye w. Pa gen moun ki imòtèl. Pa gen moun ki imòtèl. Moun yo pasyante m pral ba manmi pale. Pa gen moun ki imòtèl pastè Amel Lafleur. Ou pa bezwen monte bagay la konsa, al pran ti baf la. Pou ki bezwen pi wo a. Pa gen moun ki imòtèl pastè Amel Lafleur ansanm avèk tout legliz li an k ap aplodi nan yon bagay konsa, yon bagay, yon lanmò ki frape tout mond evanjelik la, ki frape tout moun, tout tip de moun nan tristès, pou pastè Amel Lafleur kanpe nan yon legliz pou ap fè difamasyon, di sè Rose se jis yon moun ki t ap vann CD pou manje, li pa t ap, li pa t ap, li pa t ap, li pa t ap, li pa t ap sèvi Bondye vre. Se sa ou vle fè moun konprann, li pa t konvèti. Men ou menm pastè Amel Lafleur, kòm yon moun swadizan kretyen, se nou menm ki anpeche moun, se nou menm ki anpeche moun antre legliz, se nou menm ki anpeche moun ki pa konvèti yo, yo p ap janm konvèti. Paske, misyon nou fini. Misyon nou fini, nou pa ka pale ankò, nou pa gen valè ankò. Sa k rele valè moral la, nou pa genyen l ankò. Li pa pou nou. Nou jete l kote nou pa ta sipoze jete l. Ebyen, pliske nou pa gen valè ankò, nou oblije tout jounen nou kanpe sou zen. Fanmi Sè Rose pa kanpe sou zen. Dayè, Sè Rose ki te pi chè pou nou, nou pèdi l e nou p ap janm, nou p ap janm gen yon Sè Rose ankò. Alò, Pastè Amel Lafleur, ou pa gen nil dwa pou kanpe pou w ap fè difamasyon. Ou se yon moun ki irespektye. Ou pa fòme. Ou fè prèv ke ou se yon moun ki pa edike nan okenn sans kòm swadizan pastè. Alò mwen m ap pale ansanm avè w. M pa konnen whatever sa w ye a, m ap pale ansanm avè w. M ap pale ansanm avèk lwa ou dimwens dyab ki nan tèt ou an, m pa pè l, m ap pale ansanm avè w e m ap retounen m pale ansanm avè w ankò, m pa pè l. Ou pa ka, ou pa, ou pa ka, ou pa, ou pa, ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk moun serye. Swadizan pastè kadejakè Amel Lafleur. Se pa mwen ki di l, bagay la sou entènèt. Premye, youn nan pastè ayisyen ki enplike nan zak kadejak, se pastè Amel Lafleur. Men jounen jodi a, ki moun ki pral vin pran w pou moun serye? Ki moun ki pral vin pran w pou moun serye? Aprè ou vin gen kèk fidèl k ap aplodi w, ki kontan nan lanmò moun, ki kontan nan malè moun. Ki moun serye ki pral tande pastè Amel? Ki moun serye ki pral kanpe pou tande pastè Amel Lafleur? Kòm swadizan pastè, men ki se yon kadejakè. Ou pa fòme nan okenn sans. Ou pa fòme nan okenn sans. Ou se, ou se inik pastè ayisyen ki pa pè, k ap kanpe sou chè, k ap trete fi de bouzen. K ap trete, k ap, k ap, k ap, k ap joure masisi, k ap joure tout tip de moun. W ap, w ap, w ap di tout kalite bagay. Paske ou pa gen potansyalite lakay ou. Ou pa gen sa k rele valè lakay ou. Se nòmal pou tout jounen pou ap, pou ap chèche zen, pou ap manke moun dega, ou manke moun sa dega, ou man, ou manke lòt dega. Men kounye a yon moun ki gen 2 mwa mouri, ni ou pa wont. M kwè ke bagay sa, bagay sa wap gade la pastè Amel, m kwè wap gade l. E si yon moun ka tag li, yo mèt tag li pou mwen. Yo mèt tag li anba live la. Sa ka rive, yon moun ou pa gen wont, sa ki, sa ki de, sa ki devan vizaj ou a pa baw wont. Men kòm swadizan pastè ki gen bib nan men, si bib nan, bib la, si bib ki nan men w nan ou pat kenbe l tèt anba, si w te konvèti ou tap gen wont. Gen zen ki pa pou kretyen. Mwen menm m vin la, m vin pale, m vin eksprime, m pa nan zen avèk whatever moun nan. M pa, ou pa, ou pa gen nul dwa pou ap jije moun. Jije tèt ou. Se tèt ou ou konnen. Se tèt ou ou konnen kòm awogan. Se tèt ou ou konnen kòm voksal. Se tèt ou ou konnen kòm kadejakè. Ou pa konnen okenn moun. Ou pa gen dwa pou ap jije okenn moun. Epi w jwenn yon pakèt fidèl malonèt k ap aplodi nan lanmò yon moun, nan lanmò yon sè, nan lanmò moun ki te chè pou fanmi l, nan lanmò yon moun ki mouri. Jiskaprezan, tout mond la boulvèse. Ou jwenn fidèl k ap di pen pwason, se pen pwason sè Rose t ap dèyè, se kòb, men li pa t kretyen. Men nou tout konplis, nou pa dwat. Nou pa dwat. Alò pastè Amel, m pa gen anpil bagay pou m di w paske manmi, manmi, manmi gen, manmi ta dwe pale e l ap pale. Sè sè Rose yo ap pale tou. Sèl sa m ap di w, ou fè prèv ke w pa yon moun serye. Ou fè prèv ou pa yon moun serye. Ou pa gen anyen. Ou pa jwenn, ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk moun serye. Alevwa yon pastè. Lontan lè yo te di yon moun se pastè, lè yon moun te di l te pastè lontan, li te gen anpil valè. li te gen anpil valè, li te gen, moun sa te gen respè devan je tout moun. Men kounye a, nou tèlman mal, nou tèlman sanwont, nou tèlman mal fòme, nou fè tout moun wè anban nou, kote ke kounye a, pa gen diferans ansanm avèk kèk pastè ke yon vòlè. M pa di tout pastè, gen eksepsyon nan yo. Men, lontan lè w pale de yon gang, se swa li gen yon, se swa li gen yon zam oubyen yon manchèt anba palto l. Enben, jounen jodi a, lè w pale de yon gang, se swa li gen yon manchèt oubyen yon bib anba palto l. Alò nou pa serye. Nou pa serye, pa vin fè, pa vin pran moun. Pa gen moun ki pral vin pran w pou moun serye la. Ou pa moun serye, misyon w fini, mesaj ou fini, rete nan limit moun ki pa ka pale sou moun ankò. Nou renmen view twòp, se view n ap chèche. Misyon nou fini, nou pa gen potansyalite, nou pa ka pale ankò, se sa k fè nou konsantre sou zen. Kote zen an ye pastè yo la, kote zen an ye nou la. Alò misyon nou fini, pito nou depoze bib la al travay pito. Sispann pale de moun ki pa gen anyen pou wè ansanm avè nou. Manman m pale. Mwen pale. Bonswa tout moun kap gade m la. Aprè midi a, m pa gen fòs ase pou m ta kanpe la pale. Men pastè Amel sa m tande a mwen m poko te rekonèt li m pa janm tande moun konsa. Pou yon moun gen 2 mwa mouri pou se ou, pou se ou kounye a ki vin retounen leve ankò ou tiye yo. Men kijan m pa konprann pou yon moun mouri èske ou rekonèt li? Sa sè Rose te ye pou ou? Ou gen kont kote pou grate w pou ta grate. Lè nou wè moun pa pale, vi prive sa pa regade w. Sak fè? Bon, pou dat li mouri, se la nou wè ou konplis. Son pastè w ye, rete nan limit pastè w. Chèche lòt yo k met ansanm avè w pou tiye la paske w fè prèv se ou ki manje. Mwen se gran sè sè Rose m ye, mwen menm. Mwen se sè Dyela. E si w pa ta vle di sa. Relem sè Jude. Kounya depi lotrejou ou fè senti manman mare lap kriye. Vòlè. Pastè asasen. Nou di se pastè nou ye. Nou di se pastè, pastè se bèje. Son bèje kap veye mouton. Bèje a pa la pou manje mouton yo. Men lè mouton yo gon pwoblèm, li la pou li panse mouton yo lè yo blese nan raje a. Li la pou li ede mouton yo. Men ou, ou di sè Rose, se pen pwason li tap chèche. M dakò. Wouli jan w ye la jije tèt w paske w vivan toujou gen anpil bagay ou fè ou pa pi bon pase wè jije tèt w ou pa gen dwa pou ap jije sè Rose ki fin mouri se la wè mwen menm la wè kote m kanpe la yon moun malad m ye men pou jan m tande wap bat dong wap pale lè tout tout live nou fè Nou saj, pa gen moun ki pa saj, pa gen moun tou ki pa malèdve. Grate kote grate w ak tout fidèl w yo. Sè Rose pa t konn ay mande nan legliz w la. E si sè Rose se pa t yon jou li te fè konsè nan legliz w la, sa k fè w wè li pa kretyen, se paske anwo chè kote nou di nou kanpe pou moun, pou moun a e vin fè sesi fè sela, yo gen zonbi nan yo, lè sè Rose parèt, lè li chante nan konsè, zonbi yo oblije kouri paske pouvwa Bondye sou sè Rose. Wè, ou pa gen, ou pa gen rezon, sè Rose pa, sa li te pou ou, ou rekonèt li? Rantre nan sa ki regade w sou moun, ou sou moun twòp, ou eklere ta. Lè fin ankò, sa pa regade w. Afè li tap chache pen pwason. Enben si li tap chache pen pwason, jodi a, li kite pou chache tou. Pou bay manman w, papa w, fanmi w, fidèl w kap di amèt, amèt fè makak. Se makak nap fè. Makak, grimas nap fè. Yè, lè yon moun te di pastè. Lè yon moun te di pastè tout moun te gen respè. Laplipa kounyè a, se pa, laplipa kounyè a, kòmsi lè w ta tande men yon pastè vini, ou prèske kouri paske w di se yon kidnapè, se yon zenglendo. Ou fè, wè, ou wè sa w fè la, ou wè sa w ap di la, ou fè manman m ap kriye, ou fè manman m ap rele. Mwen menm kòm yon moun malad, m santi m pa gen konsolasyon paske ou fin tiye Rose. Ou fè, ou fè, ou demontre se ou k tiye l, se ou k detwi lavi l, se ou ki fè kounyè a, mwen m pa gen sè kot manman m paske manman m se nou de. Sèl la li te genyen. Sèm ap banm kouraj nan maladi pou pou poum gen espwa sèm nan enben kounya Amel ou fè prèv se ou k tiye Rose wap bèy lòt moun yo anmwe pèp la ede nou ak pastè Amel ki parèt ki di se li k detri lavi a sè Rose e jan lap pale li fè konprann nou paka manje nou paka manje w men pa gen moun ki pap mouri nou tout se pasaje nou ye nou tout se pasaje jodia sè Rose ale demen se yon lòt èske pandan sèm nan fin mouri a. Kòman pu te fè viv, kòman pu te ka fè sipòte pandan sèm nan fin mouri a èske pa gen moun kap mouri ankò? Èske nou vin rete la pou nou rete tout tan? Se yon sèl moun ki te mouri ki leve, sèl Jezi Kris. Enben gade, ou di moun pa ka manje w. Nou pa ka manje w. Nou pa ka manje w. Men bat chen an tann mètèy. Ou gen fanmiy pastè Amel. Ou gen fanmiy. Se yon fanm ki te fè w. Se yon gason ki papa w. Se yon fanm ki manman w. Ou gen madanm. Ou gen pitit. Ou gen fanmiy. Ou gen kè kriminèl. Mechan. Mechan ak bib nan men. Masonlòj. Ou sanble ak ansyen lame. Gwo patat. Gwo lenbe. Ou pa gen anyen pou wè ak moun serye. Ak pata w kole, ak pye nan vant w la kokobe. Malgre w ap mache, ou kokobe. Paske nan lemond antye sa frape tout moun. Pou legliz ap aplodi. Pou legliz ap aplodi ansanm. Pou legliz ap aplodi nan lanmò yon moun. Gade ou bouche grenn ja yo, yo pa wè klè, yo pa konprann. Ebyen gade, pastè, m tande w di pastè, mwen m santi m pa ka di w pastè. S on pastè, s on pasè w ye. Kòm nou di se bèje. Bèje ki ou ye la? Ou bèje, ou di li tap chèche pen pwason. E ou menm kisa wap chèche? Rose pa tap chante pou lajan. Rose te gen onksyon Bondye andedan li. Se pa yon bagay li te fouye men pwan. Paske nan lè Rose nan ministè a, pou rive li fè 4 album, si li pat gen pouvwa Bondye andedan li, ou tap gentan manje avan lè. Kounye li pa ka kenbe ankò. Bondye pwan afèy. Mwen m te di, Bondye bay, Bondye pwan, ke non Bondye beni. Men kounye ou parèt sou Facebook, nan live ak tout fidèl ou yo, ou fè konnen sè Rose se ou k tiye y. Pastè Amel, degaje w, banm sèranm. Degaje w pastè Amel, banm sèranm. Degaje w pastè Amel, banm sèranm. Banm sèranm kote ou tiye y ou mete y la. Banm sè Rose kote ou mete y la. Paske se ou k fè konnen ou tiye y. Manman m remare l ap kriye. Pa m pa la. Lòt sè m ak frè m yo nan lòt peyi. Se nou menm ki kote nou ye la. Nou 3 wè k kanpe la se pa nou sa se. Wè. Se pa sa. Se pa sa. Wi m dakò. Ou fè tout moun konnen. Se pa kretyen li te ye. Ou di ki eta li mouri? Ki eta li mouri? Èske se nan bouzen li te mouri? Nan ki eta w wè li mouri? Èske li te mande w nan legliz la? Gade, wi si nou vle touye w, nou pap manyen w. Men gen yon Bondye nan syèl la. Gen yon Bondye nan syèl la ki ap fèmen bouch ou pandan w ap rantre nan vi prive ki pa regade w. Sanwont vòlè! Respekte! Wi l ap fè tole, l ap fè tole. Eskanmotè, vòlè, kadejakè! Kadejakè, pitit legliz w la, pitit fidèl w la ou te kouche a, ou te peye konbyen lajan, enben pandan nou la nou konnen. Pandan nou la nou konnen. Nou konnen tande asasen, vòlè. Gade, gade Anèl, gade Anèl, èske w bliye, èske w bliye lè w te vin sou laplas la, w te vin fè konsè a, ou te vin mande Pèp la te sèvi w, pèp la te plen pòch ou, i voye w ale. Se te nan peyi sè Rose ou te vin fè konsè lè w te vin mande a. Mwen menm se manman sè Rose. Woul ou ka gen konbyen pitit? M tande mwen m ap tande pastè a, ki pastè a? Ki pastè a pou m ap di la? Pou m di Anèl vakabon sanzave, masonlòj, li fè a de moun mete zonbi anba chè pou preche levanjil. Mwen konn fidèl la yo anvan yo di yon bagay amèn map pale bonè enbesil lè ou wè yon move bagay tonbe ki touche kè nou anndan legliz se di nou di gras nou pa di amèn son kòlonn dyab son kòlonn yon kòlonn mechan se las pou nou di se pa amèn pase tout moun yo kap di amèn nan se fo mò yo mò yo ye Rose gen fanmi Rose pa yon chen epi si ou pa twouve anyen pou di nan lèkti ou te fè a lè ou tap bay lè ou tap pral fè mesaj la se pou te chèche yon moun preche pou ou oswa chèche yon krezikli pou kole dan w ke pou pa twouve sa pou di nan liv la e kounya Rose fin mouri de jou leve ankò paske se nou 3 ki te fè kontrebann nan ou di ke ou di ke ou se pa m konnen wi. M konnen sak fè w rive nan sa. Ou ka bay yo dwe pase pou nou te regle pwan nou. Nou ou vini pou touve lòd de nan non Jezi w sanzefè. Nan non Jezi w sanzefè. E Sentespri de Dye a pral siv nou la pral ban nou piki. Keseswa sa ki te koupab nan lanmò a Rose, keseswa sa ki te viktim, keseswa sa ki te pale, tout ap pase. Mwen m pap ka fè yo men lezanj Bondye ka fè yo. Pase nou te nou te nou te nou te vire nou nou vire nou vire lespri tètèy nou fè gagòt. Nou fèl pran pòz estok. Se pa estok pou l te fè vre. Se zonban nou nou voye sou li. Lè fini ankò nou fè l ap mache toupatou. Nou pran nou pou nou pran sa k te nan tèt li a. Nou gen vizyon. Se pa anyen non m konn kisa w gen. Ou pa t panse si Rose t ap gen antèman sa. Antèman sa ou p ap ka twouve l. E w vin dèyè l ankò. Sanzave. Ou vin se nan legliz ou pa pastè. Ou nan monn W ap mouri pi mal pase w ap fè l. Gade donw sanwont. Vi prive sa fè gade donw makak m wè wap vire sou chè tankou makak kap bay pitit li tete a. Ap di ap fè yon bann bagay konnen se senyè ou ye. Ou pa senyè vre. M ap di mo sa, m konnen, m ap di li paske li vin nan lespri m, lespri de Dieu la. Wi di nan, e pa pa lonmen nan lespri de Dieu nan gagòt ou. Ou pa wè eta sè Rose mouri? Ou wè sè Rose te konvèti? Alò, sa se voice pastè Anel la kap di sè Rose pat konvèti. Se pa yon jwèt kap fèt la. Pa gen moun, pa gen moun ki pap mouri. Pa gen moun ki pa ka mouri. Son sèl Bondye ki genyen. M poko fin non, mèt al chita. M poko fin pale non. M konnen sa a pral fè tole. Gade, men figi m. Men figi m. Mwen nou pa di sa bon e mwen nou e mwen nou konnen gade bon Alò, pa gen moun, pa gen moun ki pa, pa gen moun ki ka anpeche moun yo pa, pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun ki ka anpeche moun yo eksprime yo. Pa gen moun ki ka anpeche moun yo eksprime yo. Si yon moun ou pa ka gade live la, pa gade, pa gade l, pa gade. Men le fè ke swadizan pastè Amel Lafleur, kadejakè Amel Lafleur, swadizan yon pastè, pou monte nan yon, pou monte nan yon, pou kanpe sou yon, m pa ka di lotèl, pou kanpe sou yon chè, pral, pou pral, pandan w nan seyans la sent sèn, pou se, pou se non yon moun ki enterese w, yon moun ki mouri ki enterese w, m kondane zak la. M kondane zak la. M kondane zak la e m ap kondane. E m ap rekondane zak la ki fèt la ankò. Paske se inakseptab. Yon moun mouri, yon moun ki mouri pa gen anyen pou l wè ansanm avèk moun ki vivan. Pastè Amel Lafleur, oubyen wougan Amel Lafleur, mwen m ap pale ansanm avèk dyab ki nan tèt ou yo, paske m pa pè w. On sèl Bondye ki genyen. Jounen jodi a n ap fete, Sè Rose mouri n ap fete paske nou pa t janm renmen l. Sè Rose p ap leve pou nou pou nou touye l ankò. Li te jennen nou, se laverite li t ap pale, se nòmal pou nou te rayi l. E pa n ap manifeste. Malgre l mouri sa pa nou kontan. Malgre l mouri sa pa sifi pou nou. Nou konprann pou nou monte ap di ap di tenten. Nou konprann pou n ap di tenten. Men lanati gen lanati gen pou revòlte. Paske li mouri inosan. Sè Rose mouri inosan. Nou ka imajine kòman moun nan mouri. Kòman l mouri, pa gen moun ki ka imajine nan ki eta moun nan, nan ki eta Sè Rose mouri. Sa enterese y. Men, jiskaprezan, sa sa enterese nou. Sa enterese pastè Amel Lafleur, pastè kadejakè Amel Lafleur, ansanm avèk tout legliz li. Pran dlo anndan pou mwen. Sa enterese nou. Sa enterese nou, bann mechan. Se nou menm anndan legliz. Se nou menm anndan legliz. Moun ki deyò yo, ki pa deyò yo pa janm konvèti. Paske pa gen, pa gen, pa gen yon egzanp. Lontan lè yon moun te di l kretyen, lè yon moun te di l pwotestan, ou te, ou te ka gen anpil bagay ki te ka di, ki te ka diferansye yo. Enben jounen jodi a, akoz de tenten majorite nan nou ap fè, pa gen diferans. Pa gen diferans. Afè nou, afè pastè Amel la, sa dwe fini. Ou pa ka pastè. Ou pa ka pastè pou kanpe sou chè, pou ap antre sou whatever vi prive a. Bagay sa yo, pa regade pastè Amel. Yon awogan, ou awogan, kòm ou trete, ou trete tèt ou kòm wen de Dye. Sa pa wen de Dye, sa se wen baka, wen èzili, wen ogou, wen boran. M pa pè w. Sa k nan tèt ou an m ka pale ansanm avè l. Se yon kote w t al pran l. M pa pè w, m ap pale ansanm avè w. Pou kite frekan. Gen de bagay moun pa fè moun. Si w te gen respè, si w te gen respè, menm pou memwa moun nan, menm pou fanmi l. Se vre nou pa t renmen Sè Rose, se verite l t ap pale. Nou fè konplo, nou voye l ale, men l ale, men fanmi l rete. Alò la se pa avèk, e pa ak Sè Rose ou pale ankò, se ak fanmi l ou pale. Sè Rose gen fanmi. Sè Rose gen fanmi. E zak malonèt sa, zak malonèt sa, pastè Amel fè. Sa vle di li pa gen anyen pou l wè ansanm avèk pastè Amel nan sans sa. Si pastè Amel pa konnen wòl li, li pa konnen dwa l, li pa respekte tèt li, alò moun pa ka vin respekte w la paske w pa respekte tèt ou, ou pa gen pèsonalite. Se yon kadejakè ou ye. An 2017 ou peye 250 mil goud kòm kadejakè. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka zado w. 2020, ou pa ka, ou pa ka vin pran pòz. Ou pa bon moun, ou pa bezwen vin pran pòz bon moun. Mwen m te pare pou li menm. Se yon frekan l ye. Sa fè anpil tan pastè Amel ap ponpe sou entènèt. Li pa t vle wè Rose. Se tout kote. Se tout kote. Se tout kote y ap gade kòman pastè Amel se youn nan moun, se youn nan pastè an Ayiti ki fè plis konri, ki fè plis tenten, ki fè plis grimas. Al nan nenpòt radyo, nenpòt televizyon, ou p ap tande prèch pastè Amel. Paske li pa sa, li pa pastè vre. W ap wè pastè Amel tout kote rezo yo, kote l ap di betiz. Mwen, moun ki fache yo, nou mèt fache, m gen libète m pou m pale. Pa pran telefòn, pa gade live la, deplase anba. Nou pa gade, nou pa. Fache pou li jwenn ni. Se fanmi Sè Rose k ap pale aprèmidi a. Se sè, se neve, se manman m k ap pale. M gen rezon pou m ap pale la. M gen rezon, m pa fòse moun dakò ak ideyoloji pa m nan. M gen ideyoloji pa m. M gen ideyoloji pa m. M pa fòse pèsòn mache ansanm avèk ideyoloji pa m. On moun ou ka ban m on konsèy m konprann. Te chwazi, te chwazi, te chwazi fè silans pa t reponn pastè Amel, se t ap yon, se t ap yon bon bagay. Men nou, nou chwazi pale ansanm avè l, se sèl Amel la ka chwazi rezève, men lè pou nou pale, n ap pale ansanm avèk kwakseswa moun ou ye a, depi w pa respekte tèt ou, depi w pa respekte tèt ou, moun p ap respekte w. Kadejakè Amel Lafleur. M pa ka di pastè ankò. Afè mo pastè a se, m pa konnen si w te pastè, men w pa pastè. Pastè, ou pa pastè ankò. Magouyè tankou w pa pastè. Awogan tankou w, awogan tankou w, awogan tankou w pa ka pastè. Ou pa gen anyen pou wè ak pastè. Ou pa gen anyen pou wè ak moun serye. Ou plis sanble avèk ougan. Ou plis avèk yon masonlòj. Ou pa fòme. Ou pa fè prèv de moun ki te pase sou ban lekòl. Alevwa moun ki te etidye, alevwa moun ki te etidye teyoloji. Kote w soti avèk, kote w soti, kote w soti avèk bagay pastè? Pastè Amel de what? Pastè Amel de hell. Afè pastè Amel la, efase l pou mwen. M pa ka tande l. Se kadejakè Amel tout moun konnen. Ale sou Facebook, ale sou Facebook, n ap wè. Ale sou Facebook, n ap wè kote Amel Lafleur enplike kòm kadejakè. E l te avwe l li te bay 250 000 goud a viktim yo. Alò, kòm Ayiti, se youn nan kote ki gen plis epav tou, kote ke, kote ke wadèvè moun nan depi l ale legliz, nenpòt tenten l tande l ap di amèn. Li jwenn, pandan pastè Amel ap fete pou sè Rose ki mouri, pou fidèl, pou fidèl ap di amèn, pou fidèl kè yo kontan. Sè Rose pa t konvèti. Sè Rose pa t konvèti. Sè Rose pa t sesi. Sè Rose, sè Rose pa t sesi, sè Rose pa t sela. Men sèl sa m ap di w, pastè Amel Lafleur. Wougan pastè Amel Lafleur. Sa w ye a. M ap pale ak sa k nan tèt ou an. Pa gen moun ki imòtèl. Tout moun ka mouri. E chak moun gen yon, chak moun ap gen yon koz pou yo mouri. Chak moun ap gen yon rezon pou yo mouri. Pa gen moun ki p ap mouri. Si w panse ou pa ka mouri, ou mèt kontinye manke moun dega. Kontinye antre kote pou pa antre. Kontinye fè frekansite ansanm avèk tout moun. Paske ou pa respekte livè, ou pa respekte lete. Ou pa respekte okenn moun. Ou pa gen ega pou kenn moun. Ou gen yon move etikèt nan lèstomak ou. Etikèt animal sa ki nan lèstomak ou a, li pa pou ou, remèt li, pa gen moun serye k ap pran w. Pa gen moun serye k ap pran w pou pastè. Moun serye p ap mache ansanm avèk yon awogan konsa. M gen rezon m, mwen m an kòlè, m ap pale. M gen rezon m pou m pale. M an kòlè, se mwen k konnen sa m pèdi. M ap pale. Aprè 2 mwa. Aprè 2 mwa m fè nan silans. Kote m pa janm monte sou rezo, se mwen k chwazi m rete nan silans. Enben jounen jodi a m soti nan silans la pou m pale. Pou m pale de yon bagay ki pa fè plezi. Alò jodi a nou fè prèv, nou fè prèv se nou menm menm ki mete ak tout lòt konplis yo nou tiye sè Rose. Tout lòt payas yo tann mwen. Se nou menm ki met ansanm nou tiye l. Li pa t ka viv vre. Yon moun prèske tout mond la ap leve kont li, li pa t ka viv vre. Pou jounen jodi a nou pa wont kòm pastè, swadizan pastè ou pa menm wont menm pou ap monte sou chè, pou ap fè difamasyon. Sa ap rive kote pou l rive a. Sa ap rive kote pou l rive a pastè Amel, paske se difamasyon wap fè sou sè Rose. Epi ou pa rekonèt sè Rose. Lè w gade w, lè w gade sè Rose se 2 moun diferan. L ap difisil nan fanmi sè Rose pou ta pou yo ta va gen yon kreyati tankou w. Akoz kòm tou, mond la vin evolye, nenpòt moun, nenpòt bagay ki gen 2 pye 2 men, yo rele yo moun. Men, ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk sè Rose. Ou antre yon move kote, ou atake yon move bò. M priye w an gras. Sè Rose pa t manman w, i pa t papa w, i. Li pa t fanmi ou, li pa t sè, li pa sè w, ou pa rekonèt li. Se nan peyi sè a Rose ou te vin fè konsè. Se te pastè a man Max ki t ap fè kòlèt ou te boure pòch ou. Lè wè w fin boure pòch ou konsa, lè nou kon, lè ou konnen se yon bagay w ap regle, se nan dyab la w ay pote l. Dyab ki sou ou a, nan non Jezi, m pa pè sa. Paske m deja fin pèdi pitit mwen. Nou met ansanm, magouyè parèy a w yo, masonloj parèy a w yo. Nou fè antèman Rose nan nan Orlando devan tout moun. Yo pa ka wè sa paske nou an misik. Nou vin ap barase cha barase legliz. Si Ban te gen lapawòl, gen anpil nan nou, li t ap choute mete deyò. E nou tout te konn ap dan, gon pati k ap danse sou chè avèk li, yo te rayi li. Gon pati l ap k ap ravè l, se te dyab an pèsòn yo ye. Men kounye a li mouri, ke m mande Bondye pou nou tout arive, pou nou tout rich. E yon sèl bagay, lale li p ap janm tounen ankò. Gen lapèn a tèt an nou, jije tèt an nou. Pou nou konnen kote letènite an nou ye. Li fin mouri li pa nan anyen ankò. Se ou, se ou ki fè kontrebann ak payas yo. E pou nou banm tou eta map rele anmwe pou pèp la rele m anmwe paske ou di m se ou k tiye Rose. Ou demontre m se ou k tiye Rose. Rose, Rose, m pa konn si Rose te konn mande nan legliz ou. E si Rose te konn mande nan legliz ou sa fè w mal. Wa pran chache kote li te tere a, wa pran poud la, wa fè kiyè a, wa vann li, wa tire lajan w. Paske nou fè plis ke sa. Levanjil, levanjil ou tande a konsi moun, moun nan vin gen depi chita nan legliz la ke nou depi konvèti. Nou fè twòp zak nan legliz, nou fè, nou fè twòp moun rele nan legliz, nou koz twòp nanm pèdi nan legliz. Sispann atò, paske pa gen anyen ankò, tan fini. Tan fini.